patnè. Ann ale, medam. Pale nou. Gade moun ki pral fè Nou vin fè yon matrikil fiskal la. Nou te vin fè l an gwoup, yo te di pou nou vin fè l an gwoup. Yo di konsa ke nou bezwen direktè a, nou bezwen lèt la. Men nou la depi bò 6 è yo, nou pa janm ka pase. Kounye a, yo di nou fè yon lis pote anndan, lè nou pote lis la, yo tounen di nou konsa se direktè a pou vin siyen, pou fè yon lèt pote ba li. E nou sot lwen, lekòl la lwen. Lekòl la lwen. Ki lekòl li ye? CLC, direktè Brenon. Sa yo pral fè ak matrikil fiskal la? Enskri yo pral enskri nou paske nou pral nan egzamen bakaloreya. Ok. La se pa paske nou pral fè paspò pou n al egzamen? Non. Bakaloreya. Nan egzamen bakaloreya. Nan egzamen nou prale. Sa vle di nou pa gen, nou an difikilte la, nou pa gen posiblite pou nou fè anyen? Non. Ok. Kisa moun anndan yo di nou? Yo mande pou n tounen, pou n tounen vin ak direktè a lekòl la pou l fè yon lèt pou l vin siyen. Se pa sa nou p ap ka fè. M panse ke elèv nou ye, nou ta sipoze gen priyorite. Priyorite, pa vre? Ebyen, sa m te panse tou, se sa k fè nou te vin fè l an gwoup, men lè nou rive la, nou wè yo pa ban n fè l. Nou reziye n, n ap tounen. Ok, kisa nou ta swete k fèt nan sans sa, piske nou vini? Kote nou soti avan? Frans. Kisa nou ta swete k fèt? Sa n ta swete fè? Nou ta swete pou yo ba nou pase, paske kote nou soti a vrèman lwen. Pou n ta retou, pou n ta ale, pou n ta retounen ankò l ap vrèman difisil. E kòb machin nan? Paske kòb machin nan. Men konbyen kòb yo mande pou nou fè matrikil la menm? Bon, nou poko konnen non, men daprè rimè nou tande elèv e 250 goud. Oh ya. Bon, mwen nou sòti Dori sou komin Mani. Jodi a la nou vin fè matrikil nan depatman disid la, sa vle di lavil la, sa vle di kounye a la pwoblèm ki lakoz nou pa t ko pase, se prezans direktè a nou pa t ko jwenn, kounye a nou jwenn prezans direktè a, m panse aprè 10, 15 minit tout bagay ap ok pou nou. Ok, men sa vle di ke te gen yon difikilte kanmenm? Wi. Difikilte a se kisa l te? Wi, prezans direktè a. Prezans direktè apre sa. Poukisa prezans direktè? Poukisa prezans direktè? Li poko la, li te gen nan tèt. Li te ka pase. Kiyès te mande nan tèt la? Èske responsab DGI oubyen kèlkonk? Responsab DGI, rezon an k fè yo te mande nou an tèt la, se lefèt ke yo te di si y ap fè l endividyèl, se 1000 goud y ap fè l pou nou, men poutan pou elèv lekòl, se 250 goud yo fè l. Se poutèt sa yo te mande swa fò n gen so lekòl la oubyen fò n gen responsab la. E rezon sa k fè nou la. Sa vle di inifòm sou nou an pa valab pou yo fè matrikil la pou nou, paske nou an staff? Malgre sa? Malgre yo wè se elèv nou ye? Wi, malgre yo wè se elèv nou ye. Depi kilè nou la? Depi maten. Premye vwayaj nou fè isit la? Premye vwayaj. Ok, an atandan, n ap pran yon ti tan anvan nou ale. Kisa nou espere pandan jounen an? Sa nou espere? Nou espere ke tou sa regle. Paske nou soti. Paske nou soti distans. Nou pa ta renmen fè de vwayaj isi a. Kiyès ki mande nou matrikil la? Responsab lekòl la, ministè a k mande nou. Èske matrikil sa nou fè a pa pou nou al jwenn Joe Biden? Non. Wi, paske ou konnen ke paske ou konnen nan moman gen anpil moun k ap fè matrikil, fè achte tenm, achte tenm, tout sa. Èske nou menm se pa matrikil Non, nou menm matrikil pa nou an se pou egzamen leta. Yo mande nou ki fè nou vin fè. Ya, ok. Mèsi wi.